TV a sèlman ki sou TV a. Sa l di la? Ou pa montre klozèt la? Mèt ale? Mèt ale. A pa TV a sou kwafez la? Sa TV a fè sou kwafez la? Kanmenm paske pa gen fi nan kay la, e mwen sèlman k ap viv nan chanm. Ban m wè, e pa timoun yo gentan wè sa, mwen m pa wè sa non, se yon moun ki di sa wi, TV a sèlman. Kòman TV a sèlman ki sou kwafez la? Pa gen anyen sou kwafez la ankò timoun. Sa TV ap fè sou kwafez mezanmi? Moun ki vle, si gen moun Kanada la, moun ki vle wè, m ap ba yo adrès mwen, y ap vin wè lakay mwen. Oh oh. Yeah. M pa fè live selibatè isit la non mwen. Aderans. Kòman moun ki vle a? Anben, anben, so, se atè yo jwenn ou? Kòman moun ki vle pou vin wè a? Oh. Yeah, y ap vin wè lakay mwen. W ap bay adrès ou, pa menm konnen yon moun w ap bay adrès ou konsa? Anben, atè yo jwenn ou pitit. E wè l ap vin wè, e pa anyen k ap fèt. Kisa TV a fè sou kwafez la? Gade kaka mezanmi. Nèg ki bòd ou ye? Okap. Okap natif natal. Nèg Okap yo monchè nèg andeyò a se gwo koze wi. Sa TV ap fè sou kwafez la? Okap, ou pa kab di Okap nèg, ou pa kab di Okap nèg andeyò. Men sa TV ap fè sou kwafez la, ou fè nèg Okap wont. Kisa TV ap fè sou kwafez la? M mete l kote m vle. Oh, non monchè, TV a gen plas li, sipoze gon plas. Kòm ou pa ka mete, ou pa ka mete yon TV kote ou vle, sa pa fè sans. Kanmenm, e mwen m k ap viv lakay mwen. M granmoun lakay mwen. Yo di w pa nèg Okap vre, pa fè sa, e sa yo di. Nèg yo di se nèg Dondon, nèg Pilat. Ou pa pale kankou moun Okap menm menm menm. Ou pa gen aksan Okap menm. Men m pa oblije pale tankou moun Okap. Oh oh. Bon moun Okap la, bon nèg Okap la, w ap wè l gon ti aksan nèg Okap. Pa fè sa. Ou pa gen anyen pou moun Okap. Poukisa n ap bay manti? Nou toujou ap soti ozanviwon Okap, nou di e moun Okap nou ye. Fò n pa fè sa. Ou pa gen anyen pou moun Okap. Nan pale w. Ok. Nan ki ri w sòti Okap la? M sòti Fò Sen Michèl, Riyèl Oska. Si gen moun Okap la, l ap konnen. Riyèl Oska. M ale tande, lè m rive m ale. Èske w pa.